Ki pale w? Ou di konsa m fè bagay avè w deja, kilè deja? An men Mavilou, si w on fanm Mavilou, paske l love ou. M ka wè w p ap vle konyen moun fou, yo pral di w m fou, m sesi. M pa wè w sanble a moun fou. Fon kòlè chavire m. Paske w bat mwen. E sa fè peyi nou an chaje a fatra wi. Sa k fè sa? Dèske m di w m pli, ou plimen m. Annik ba avè m anwo anba. Sa w ap ban m nan, bon mwen bra rèd pa konn lamizè non cheri. Ba serye? I love you baby. Oh, e pa gade kòman l ap tcheke. What you see? Bon, fè ti bagay sa ankò. Sa sa vle di, sa sa vle di? Mwen love ou, ou wè li, m rete pap, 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 Tigwav, Gonayiv, moun gwo mòn mwen. Bon, se di ba ou viv avè m la. Tande m tande moun swaf on gason l pa kanpe devan l pou l di l renmen. Èske w te di m sa deja? Oh, an fèt de fwa ou nan machin a zanmi w lan wi. Kilè? Lèlè. M ta gentan fè bagay avè w deja. Kisa? M ta gentan fè bagay avè w deja. What choose me? M di w e La Rochelle mwen rete. So ou di konsa m gen pwoblèm. Si w te di m sa m ta gentan fè bagay avè w deja. Kisa? Lè a nou pral le kreyòl California. M ap viv nan fatra non. M ap peye 20 dola pou ou, 20 dola pou mwen. W ap peye tou? Wi. Mwen m k ap peye oubyen ou menm k ap peye? Ou menm. Se mwen k swaf. M pa peye w ban m kòb, w ap peye otèl la, ban m zozo. Èske w ka fè bagay? M pa kapab, kannari pa sous. M ap resevwa w. Èske e vre? Èske se moun èske l ka fè sa vre? Èske w kapab vre? Èske w kapab? M bezwen, m grangou, w ap fè m preche. Mwen menm, mwen m pa konnen bon ou di. Chyen pa konn al ka taye non. M konnen nèg dous ou ye, m tande pale de ou. Ki bò w tande pale de mwen? Nan moun ou yo bò isi a, nan moun ou yo Pòtoprens. Poukisa l ap fè sa? Sa sa vle di? Yon ti kòb cheri. Men bò sa la, men bò sa la, men bò sa. Men bò sa la, m byen, tou gen pwoblèm. Li pèdi nan bòlèt. Bon, men ti k ap fè klere mwen la. Li nan kleren nan bòlèt. Misye wi. Bèl atis misye ye. Men machin misye kanpe la wi. Mele m. E premye fwa yon moun gen machin li gen pwoblèm, moun bèl plak. Ebyen mwen m gen m pa gen pwoblèm mwen menm. Ou gen pwoblèm men w pa mele a moun maledve. An m pa mele a moun maledve? Wi. A konbyen nèg ou fè bagay nan zòn nan deja? M poko, e sèl ou k rete wi. Mwen avè m sèlman ou rete pou fè bagay, ou fè bagay a misye deja? Atis la. M poko, pa gen kanaran san dezè. Lè m fin goute w, m ap. Mwen renmen sa wi. Respè cheri. Mwen renmen w anpil tou. Mwen m kote w wè m la m fin preche avè w la. Kite yon moun ap goumen avè m pou wè si w pap antre nan won. Non, wap fou. Granmoun pa m nan. Non, pa afè pa m nan. E pa de goumen, e pa de goumen t ap fè. Ou wè polis, polis fè yo konsa. Yeah. E bagay ki bèl wi lè kokorat nèg ap goumen pou ou bèl fi epi ti pye w menm kote Elisa Sentana sa vle di w respektab. Yes man, respè. Lè m pa ba w respè a lè yo manyen manm mwen la e vre. M respekte w anpil cheri. I love you cheri. I love you too baby. Me too. Yes man. Yo te quiero mucho. Yes, I te quiero también. Chicha. Yes, nou pral chicha pita. Aplika. Yes, aplika, ok.